pale, eksplike peyi a, fè kòmsi w ap pale sèlman, e peyi a k ap tande w. Ok mèt la. Bon, e m ofri tèt mwen avèk tout Ayisyen, Ayisyèn, tout malere, malerèz. Jodi a mwen menm, m fè favè avèk tèt mwen, m prè pou m bay kouray mwen e fòs mwen. Ou konnen se bon Ayisyen an, jodi a se kòmsi m te ka di w, nou se Kapra Lamò, nou se Desalin, nou se tout bagay. Jodi a m reponn tèt mwen, m bay tout malere, malerèz, Ayisyen, Ayisyèn, kouraj mwen. Jodi a, se sistèm nan k pou kraze jodi a, ki pou fè jodi a nou menm, nou vin jwenn yon chanjman ak pwòp tèt pa nou. Si avèk gouvènman sa a nou ye la, nou p ap janm, menm si nou ta vle chanje avèk tèt nou, nou p ap janm ka chanje. Paske sa k fè nou p ap janm ka chanje, paske sistèm nan se kowonpi l ap kowonpi moun, ou mèt te vle chanje, men l ap lage w nan koripsyon kanmenm. Men jodi a, nou bay pèp la yon soulajman. M ta vle pou tout moun ki ta vle aksepte avè nou, ki vle kanpe avè nou, ki konnen se yon ewo nou ye, nou ka goumen pou nou ba yo libète yo. Jodi a mete tèt avè nou. Pa fè ipokrizi. Ann pa kontwole de lahèn goumen nou te konn ap goumen pou zòn. Ann pa fè sa. Ann kontwole peyizan an k ap soufri, pèp la k ap soufri. Ann pa fè tèt nou plezi jodi a pou nou bezwen pran pisans, pou nou di konsa len ap touye lòt. An nou vire dyòl fizi a sou Leta jodi a. Jodi a afè zam sa a jodi a ki nan men nou an pou nou vin kraze sistèm nan, pou nou antre yon lòt gouvènman, demen si Dye vle pou nou ka gen travay nan men nou, pou nou pa kenbe sa kòm metye nou. Pa fè ipokrizi. Tout bandi ki konnen l se bandi vre, ki konnen vre l ap travay pou pèp. Se pa pou bandi parèy li l ap travay. Ann met tèt nou ansanm pou nou ba yon solisyon, pou nou fè popilasyon an viv yon lòt vi jodi a, pou nou fè popilasyon an rale yon lòt souf. Ann kraze sistèm nan, ann kraze peze souse sa a pou nou rekòmanse avèk yon lòt avni devan nou. Paske nou menm jèn gason, nou gen metye nan men nou, jodi a se nan koripsyon nou te lage, jodi a nou p ap pran sa a nan men Leta. Pandan nou p ap pran sa a nan men Leta, se nou pou mare kanton nou, mare pòt nou di. Nou menm Ayisyen nou ye, bal pa ka fè nou pè. Mwen mèt mwen, m p ap ba w manti. Wadèvè kote a m antre a. Si se gouvènman k ap bay pwoblèm, si se pèp la, jodi a, ki rele m, li di m Odma, ann avan kèlkeswa kote a, m t ap montre nou pisans mwen, kapasite m wi. Kisa m ka fè? Afè nèg ap fè ti radòt avèk ti grenn bal ou, gade patwon pou gade pou lanmò ou te la wi. Wadèvè sa w ye a wi. Depi pèp la asepte l mete m devan l mèt pran dèyè wi. Epi m ba l rezilta a wi. Paske jodi a nou pa ka ap rete ap soufri konsa. Paske jodi a ou tande Osma bandi, Osma bandi. Si nou pa fon mwayen menm si m te mouri ap gon lòt piti k ap ranplase m k ap pi rèd ke mwen menm. Enben jodi a se sa k fè fò nou pran inisyativ nou pou nou di non sa p ap pase. Nou se jèn gason nou gen kouray, nou ka travay. Mwen sa m di w menn, nou gen pwofesyon nan men nou, nou al lekòl. Se pa zam nan sèlman k nan men nou an. Mèt mwen, jodi a la m te ka bezwen w m rive kote w. Men jodi a koz imoral, koz nèg gouvènman, m pa ka rive kote w. Se sa y ap mache fè, paske jodi a la m p ap ba w manti, ou pa wè ki kantite zam k ap debake? Gon seri de moun k ap di w wi y ap vin goumen avè sa vin, y ap konfwont goumen e. Sa pa fèt. Paske si Jan Deni vin goumen avèk Savyen, li gen moun mouri, oubyen moun Jan Deni tye moun Savyen, si moun Savyen tye moun Jan Deni tou, sa yo se goumen zòn a zòn. Wè sa m di w, lè y ap pale de pèp, n ap pale de yon pèp k ap soufri ann Ayiti antyè nan 10 depatman. Jodi a, ann gwoupe nou. Se pa fè politik, ap vin di w ou move, ou pi bon, sesi, se lòt bò, epi tout moun Senmak ap mouri, tout Pòtoprens ap mouri, tout moun ap soufri nan yon peyi menm. Epi wap vin di w bon pou ou pa janm ko moutre pèp la kapasite w vre non. An nou moutre pèp la, ann pwouve sa nou ka fè. Ann moutre pèp la jodi a, ann kraze gouvènman, ann kraze, ann kraze sa a, ann pou yo rekonstwi Ayiti demen si Dye vle pou nou gon bon Ayiti cheri menn. 10 an pase se pat konsa nou te ye. Tout jèn gason se te liv ou ki te nan men w, se pwofesyon se te kle w ki te nan men w. Kounye a sa k pase? Ou pa wè tout moun kit ou te gen pwofesyon nan baz mwen fò m gen pase 10 nèg ki fè ki fini lekòl. Kisa yo pral fè? Si te gen peyi yon nèg fin lekòl, li pa t ap jwenn yon moun foure l nan yon inivèsite? Men si paran l pa gen mwayen pou l foure l nan inivèsite a, e l pa menm yon lekòl, li pa jwenn responsab pou l ta fè yon ti kou, pa gen travay. Pou yon nèg ta ba w travay, fò l ta fè koripsyon. Si l pa ka ba w ti yon moun pou li, fò l ta fè masisi avè w. Di m sa w panse, chèf la. Brase lide. Jodi a, se nou, ann pa fè ipokrit. Se konsyans nou. Jodi a, ann dematle bandi sa yo. Ann di sa premye bandi sa yo, nou menm, yo di nou se bandi, nou se dezyèm nan, paske se pote yo pote l ba nou. Brase lide. Wè sa m di w? Se kòmsi se yon bagay, se menm jan avèk diri pèpè a. Se konsa nou ye nou menm. Jodi a nou menm, se pa nou k ta vle bandi. Se kòmsi ou pa gade ou wè diri peyi a yo kraze l yo vin avèk yon diri pèpè. Enben se menm jan se pwofesyon ki te nan men nou, yo retire bwat zouti a, yo ba nou zam. Enben jodi a, tout pèp la, ann konprann reyalite a. Demen lè w gen yon timoun ki gen 25, 26 an, k al lekòl, ki rive yon lye, ann chanje peyi a pou nèg la pa al ba l yon zam ankò. Pou nèg la pa vin tankou mwen menm, pou pitit ou a pa kache avni, pou yon nèg pa al tiye frè l pou li. Ou konprann mèt la? Wi. Sa vle di fòk nou ka antre nan reyalite sa yo mèt Morin. M panse jodi a mèt Morin, Ayisyen, menm si m se yon bandi vre, men lavi, moun pa tiye moun konsa. Mwen menm mèt Morin nan lavi m pa ko janm ko annik rete pou m rale zam mwen pou m tire yon moun pou plezi. M pa ko fè sa. On moun ka vini vin goumen avèk blòk lakay mwen an. Si moun nan li menm li gen blòk li, li vin pran blòk mwen li vin tchwe moun. M pap ba w manti, m ap kanpe anfas li. Men mwen m pa ko janm ko gon moun sa vin m rale zam mwen m tire l. Ok. M pa ko fè sa. Si nèg la se menm m fè on rankont, m di l pa fè tèl bagay, pa kase on ponyèt malere l kase l, la a si arete m ka arete w, oubyen m ap fè w sibi yon pèn. Brase lide. Pa depase. Lanmò toupatou. Mwen sa m di w menn. Jèn gason pa ka kanpe, jèn fi pa ka kanpe, timoun ap mache, ap mande. Oh, nou p ap pran sa a mesye. E, Odma, si ta gen on esklann ki pete, si ta gen on bagay ki pete pou pèp la, pèp la mèt konte sou solidarite w? Bon, Mèt Morin, e pa pou di pete sèlman non. Bon, si pèp la angaje mwen menm li rele m, m prè pou m bay prezans mwen kèlkeswa kote a. Brase lide. Alo? Se te emisyon y ap goumen avè l, n ap retounen e pou nou fè kontak la avèk Odma Osnel pou nou kapab. Pèmèt mwen pou m bay tout kapasite m, tout fòs mwen. Lè sa m di tout fòs mwen pou pèp la. Paske jodi a la, sitiyasyon an vin konplike. M vin wè se pa yon jwèt nèg yo ap fè avèk pèp la. Se pa sèl nou menm sèlman nèg yo fè jwèt avè nou. Menm a figi pèp la nèg yo jwe tou. Nèg yo pran labou yo voye nan figi pèp la. Jodi a, menm si tout moun ap trete nou de bandi, men m panse se fot gouvènman. Paske nou menm nou pa t fèt pou bandi. E mwen menm m p ap ba w manti, nou se yon bandi, e m te kapab di w nan katran. Se sou gouvènman sa ou ka tande nou bandi. Paske nou menm nou te gen depite lakay nou pa t janm te tande nou bandi. Jodi a, ou vin tande tout moun ap site nou di nou bandi. M tande yon pakèt moun ap fè pwomès, di wi, nou se zanmi pwofàn. Yo, mèt mwen menm m pa t ap janm fè bagay konsa. E jou pou m ta fè bagay konsa, respè figi w, devan pèp la, devan lanasyon. Mèt mwen, se pou m ta chita, jou pou m ta chita sou menm tab avè pwofàn, se pou m ta manje yon gwo pil twalèt. Ke m mande Bondye sa. M pa gen dwa janm fè sa nan lavi m. E nèg pa gen dwa achte m pou lavi. Paske dènyèman nan rive Jovenel te pase Savyen, peyi a te panse ke ou te vann lamèch, ou te fè yon kout kòb. Non, se pa mwen menm m pa t gen kontak avèk kenn misye. Se rezon ki te fè nan jan bagay la te pase a. Paske gon pakèt moun ki t ap pase avèk misye, yon pakèt pèp ki te sou moto. Ou pa konprann? Yon pakèt pèp ki te sou moto, gen bagay ki pa t ka fèt. Men Mèt Morin devan Bondye, nou pa t gen okenn kontak avèk Jovenel. Paske nou menm tout entansyon nou se te tire sou bakòp la. Wè sa m di w? Paske nèg yo se pa anyen y ap regle. Si te gen yon bagay serye yo t ap regle nan peyi a, m pa panse yon prezidan se flannen l t ap vin flannen. Kiraj pa fèt, anyen pa fèt, yon seri de bagay ki pa janm fèt, ki pa janm ko fèt ankò. Anojou la gen kannal la ki gen prèske 6 an a 7 an ki pa janm pase dlo ladan l. Epi jodi a nou ta pral kanpe avèk prezidan menn. Ki lakyèl de prezidan nou ta pral kanpe avè l? Hein nou pa tap janm fè sa, nou bay nasyon an respè, nou bay pèp nou respè. Paske te gen yon pakèt moun sou moto ki tap pase. Jis lè w ap tire ou pa konn ki moun ki ta pral pran. Se sak fè nou oblije gon seri de bagay nou pa fè l, sa fè nou pa ka tire sou bakòp la, paske pil moun se sou moto a. Ou ka tire sou yon frè paw al tire, ou ka tire sou yon moun paw al tire. Men se si nèg yo te pou kò yo tap pase, e lapolis ki tap pase avè nèg yo, mèt mwen, monchè m pap baw manti nèg yo tap jwenn bal wi. Yo tap jwenn bal. Tonnè boule m, mesye frigo mèt mwen, nèg yo tap jwenn bal. Men si jodi a gon pil popilasyon kap vin sou moto, nan pami mouch ou pa konn mal ou pa konn femèl, lè w tire ou pa konn ki moun ou pral tire, ou ka pral fè yon bagay se tèt ou ankò w fè mal. Jodi a se sak fè moun kanpe pou yap di yon seri de bagay. Men si se pat pil pèp Pon Sonde, pil pèp Preval ki te sou moto ki tap pase a misye, yo, m tap montre misye ki an bourik manje spageti a fouchèt wi menn. Men peyi a te tande, peyi a te tande Ti Mepri te pale tou. Nan jou w te pale semèn dènyè lè Jovenel te sot lòt bò a. Ti Mepri di ou jwenn woulman, ou jwenn zam, ou jwenn kòb. Jamè, chèf mwen. Mwen, Ti Mepri konnen mwen m pa gen pwoblèm zam. Ti Mepri konnen mwen m full zam mwen menm. E gouvènman, ki gouvènman ki ta pral bay, ki gouvènman ki ta pral bay moun kòb? Yo, m pa bezwen kòb nan men moun non menn. M pa bezwen kòb, si se pou lajan mwen m gen lajan, m pa bezwen kòb nan men moun non. Yon sèl bagay m bezwen, Respè m te gen depi lontan an kale a, wi, se sa m bezwen. Tout lite m t ap lite a, e pou Pwofèt te kanpe pou l te di, mesye, nou pa bezwen pale ankò, se mwen ki te mete misye. Jodi a, nou pa bezwen bay misye kenn fado pote. M pran responsablite m, jodi a, m di se mwen ki te mete misye. Si n ap arete m, arete m. Mete misye legal nan jan n te ye a, pou l travay, pou l reprann travay li. Paske mwen, m te konn travay pou misye, m te konn ranje machin pou misye. Se Jan Deni m t ap travay, menn. Se Karawonn Junior m t ap travay.